Paske gon moun ou wè k pran imilyasyon devan pòt moun. Gon moun ou wè k pran imilyasyon devan kabann moun. Gon moun ou wè k pran imilyasyon nan yon ti chanm kay yon moun. Se pa pou san rezon. Bondye kite w pran l menm. Pase l gon mansion, yon gwo building li pral ba w. Men lè l fin fè w pase klas sa, li fè l d'une façon à ce que pou lè ou menm ou rive nan pozisyon pou pa fè moun pase sa w te pase. Nou genyen yon bèl tèm e ke legliz la ap debat pandan semèn nan. Donk, li di nou dwe pran pozisyon nou pou nou desann nou devan Bondye. Sa se tèm jeneral ke nou genyen. Nou dwe pran pozisyon nou pou nou desann nou devan kiyès? Devan Bondye. Donk, tèks de baz la, ki kote nou jwenn li? Jacques chapitre 4, verset 7. Trè byen. Donk, sijè nou se desann ou devan Bondye pou li ka leve w. Donk, ou bezwen desann ou devan Bondye pou Bondye kapab leve w aswè a, mes bien-aimés. Nan Jacques chapitre 4, verset 6 à 10, donk se la nou va fè yon lekti pou ou. Li di, Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable, et il fuira loin de vous. Approchez-vous de Dieu, et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Sentez votre misère, soyez dans le deuil et dans les larmes. Que votre rire se change en deuil et votre joie en tristesse. Epi l pral di, humiliez-vous devant le Seigneur et il vous élèvera. Ke Bondye kapab beni pòsyon ekriti sa pou edifikasyon komin nanm chacun de nous. Frè m ak sè m yo, n ap viv nan yon moman e kote ke nou kapab di ke anpil fwa e kretyen konn bliye idantite yo. Kretyen ki anndan legliz, kretyen k ap vin legliz chak dimanch, anpil fwa yo konn souvan bliye kiyès yo ye nan Bondye. Pafwa se yon sid, se yon semans ke ènmi an lage nan panse nou epi n ap viv selon semans sa. Liv Jak sa, mes bien-aimés dans le Seigneur, se youn nan liv ki pi dirèk nan Nouvo Testaman. Liv Jak la, se youn nan liv ki pi dirèk nan Nouvo Testaman. Jak pa t ekri pou l te fè moun santi yo konfòtab. Se pa sa. Jak pa t janm ekri liv li a pou l te fè moun santi yo konfòtab nan peche ke y ap viv. Lè Jak ap adrese peche a, lè Jak ap adrese pwoblèm nan, li pa adrese l d'une façon à ce que pou moun yo ka santi yo konfòtab. Non, li pa t janm fè l konsa. Jak te ekri, mes bien-aimés dans le Seigneur, nan yon fason pou legliz la te kapab reveye yo. Kijan m di? Pou legliz la te ka kisa? Reveye yo. Donk, istorikman palan, mes bien-aimés dans le Seigneur, Jak te ekri bay kretyen jwif ki te gaye nan mitan pèsekisyon ki te genyen. Donk, te gen yon epòk ki te rive, gen anpil kretyen ki te gaye patou akoz de pèsekisyon. Men youn nan bagay ke m ap raple m pandan pèsekisyon sa yo, mes bien-aimés, se atravè pèsekisyon sa a ke levanjil la pral gaye atravè lemond antye. Pa bliye, li di, vous serez mes témoins. Ki kote an premye lye? A Jérusalem. Ki kote ankò? A Judée, Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Kèk fwa Bondye ap travay, ou pa konprann. Ou ka wè disip yo jwenn pèsekisyon, ou ka wè kretyen yo jwenn pèsekisyon, yo kòmanse gaye, epi ou menm nan tèt pa w w ap di, piske yo se kretyen, piske yo se sèvant, sèvitè de Dye, poukisa yo jwenn pèsekisyon? Men, èske nou te konnen nan bwat benediksyon an pèsekisyon ladan l tou? Ah, kretyen pa dakò. Nan bwat benediksyon an, ou kapab jwenn pèsekisyon ladan l osi. Sa vle di, pandan kretyen yo jwenn pèsekisyon, yo kòmanse gaye tout kote, yo pase nan Jide, nan Samari, epi nan jusqu'aux extrémités de la terre. Pandan y ap jwenn pèsekisyon, se konsa lòt moun kote yo gaye a, yo pa pèsekite y al on kote epi yo tou rete nan yon ti kwen non. Kote yo rive a, yo kòmanse gaye, simaye levanjil la, mes bien-aimés. Donk, de ce fait, nou vin jwenn ke lè apot Jak ap ekri liv sa, li te adrese l avèk Jwif sa yo ki te gaye akoz de pèsekisyon ke yo te jwenn. Anpil ladan yo te vin rive yon kote, mes bien-aimés dans le Seigneur, yo te kòmanse refwadi. Spirityèlman palan, Jwif sa yo ki te gaye te kòmanse refwadi. E se sa k fè apot Jak ta pral adrese l avèk yo. Donk, menm jan Jak on ti jan dirèk nan liv li a, aswè a m ap on ti jan dirèk, m p ap fè twòp etalaj oubyen teyoloji, men m prale on ti jan dirèk. Donk, pandan Jak adrese l avèk kretyen yo, avèk Jwif yo ki te gaye patou, donk, se rezon an ki fè, se paske yo te kòmanse, m di yo te kòmanse refwadi. Refwadi sa a, espirityèlman, mes bien-aimés dans le Seigneur, lè Jwif yo te kòmanse refwadi konsa, espirityèlman, se pa paske Jwif yo pa t konn toujou ale legliz. Yo te refwadi, se pa paske yo pa t konn toujou chante nan koral. Bondye beni w, wi. M di w m ap dirèk, wi, aswè a, w dakò? Yo te refwadi, se pa paske yo pa t toujou bay ofrann, se pa paske yo pa t toujou fè aktivite. Yo te fè aktivite, men yo te kòmanse refwadi paske te gen jalouzi kòmanse antre anndan yo. Ah, ou ta sezi tande sa. An depi de tout aktivite k ap fèt, men gon jalouzi, paske lè w ap li Bib la byen nan liv Jak la, w ap li chapit 4 la, w ap wè kote l ap pale di kote tout bagay sa yo sòti menm. Kerèl sa yo gen anndan nou an, jalouzi sa yo, tout pale anpil sa, kote yo sòti? Se pa aktivite k pa gen non. Gen anpil aktivite, gen anpil mouvman k ap fèt, sepandan, kretyen yo te kòmanse refwadi. Refwadisman sa a, m di nou, mes bien-aimés, se yon refwadisman espirityèl ke li ye. Se pa mank d'aktivite k te genyen. Se pa mank d'òganizasyon k te genyen. Te gen anpil aktivite, te gen anpil mouvman, men sa pa anpeche jalouzi te rantre anndan legliz la, nan mitan pèp Bondye a. Sa pa anpeche te gen konpetisyon. Oh, alelouya. Men bien-aimés dans le Seigneur, youn nan bagay ke m ap rive konprann e reyalize, kon espri de konpetisyon, se youn nan bagay ki ka fè w ale dirèkteman nan yon lòt direksyon, ki ka fè w ale konplètman nan yon lòt direksyon ki pa janm direksyon Bondye. Paske imedyatman w nan konpetisyon, se ou menm k ap konpare tèt ou avèk yon lòt moun, ou deja sòti nan volonte Bondye. E nou jwenn sa k pi rèd la, epi sa m pa ta swete pou m te di a, men m oblije di l, nou jwenn konpetisyon anndan legliz. Nou jwenn konpetisyon nan gwoup pastora, nan gwoup dyakona, kiyès ki pral ranplase pastè a la? Kiyès k ap vin next, next, next? Nou jwenn konpetisyon, gwoup sa anndan legliz la, l ap chante, lòt la anndan legliz la, e y ap fè konpetisyon, mes bien-aimés dans le Seigneur. Sa grav, wi, pou m di l, men m oblije di l, paske nou jwenn li vre, mes bien-aimés dans le Seigneur. Donk, sa vle di, se pa aktivite k pa gen, gen aktivite, men pèp la refwadi, paske malgre gen aktivite, yo refwadi espirityèl, paske yo tonbe nan jalouzi, yo tonbe nan konpetisyon, yo tonbe nan ògèy, mes bien-aimés dans le Seigneur. E ògèy la, lè l vin anpare yo, sa vin fè yo refwadi espirityèlman. Gen konfli ki leve nan mitan yo. Lanmou pou mond lan, tout bagay sa yo koz ou refwadi. Lè m di konfli, lanmou pou mond lan, sa vle di moun nan gen dwa vin legliz, se vre, men pandan n vin legliz la nan dimanch lan, tcheke pou wè samdi swa li te nan bal, li te nan disko, samdi swa li t ap regle tout lòt afè l. Sa vle di, menm lè w vin legliz la, gen yon refwadisman. Bon, mwen menm se youn nan kesyon m ap poze, kòman yon kesyon, kòman yon kretyen fè brav ase pou al nan bal, pou al nan disko? Ou legliz? Si yon bagay pase pandan w lòt bò a menm. Kounye a pou yo pral rele pastè entèl al pran fidèl ou a, men sa k rive. Pastè Harry, m pa konn pou ou, mwen m pa prale. Men bien-aimés dans le Seigneur, refwadisman espirityèl la, li rive nan lavi w, Se lè w gen lanmou pou mond la, ou kòmanse ap devlope yon lanmou pou mond la. Kòmanse gen konfli antre nou. Sa vin koze yon refwadisman. W ap wè nan Jacques chapitre 4, mes bien-aimés, se yon apèl pou repantans pwofon ki pral fèt. Jak pa jis vin pale pou pale. Men lè Jak vini, m di w li dirèk, men pandan l dirèk la, li vin fè yon apèl a la repantans. E pa nenpòt repantans non, se yon repantans pwofon. Li pral di, soumettez-vous. E mo soumettez-vous sa nan vèsè 7 la, li soti nan yon mo militè ki vle di mete tèt ou anba otorite yon lòt. Ok? Se yon mo ki soti nan mo militè ki vle di mete tèt ou anba otorite yon lòt. Soumettez-vous. Mete tèt ou anba otorite yon lòt. Donk, sa vle di, mes bien-aimés dans le Seigneur, lè l di mete, soumettez-vous, mete tèt ou anba otorite yon lòt, sa vle di ou pral retire pwòp volonte pa w. Ou pral retire ego ki anndan w lan. Bondye beni w wi legliz la. Ou pral retire rebelyon ki nan ou a. Paske lòm nan fèt avèk tout nati rebelyon an. Ou pa t konn sa, e mwen k ap aprann ou sa. Ou te aprann timoun nan pou l rebèl? Ou di timoun nan chita, l di w li p ap chita. E ou ki te montre l sa? Ou pa t janm montre l sa non. Li kòmanse frape pye l, ou te montre l bagay, ou pa t janm montre l. Lòm nan fèt avèk nati rebèl la. Sa vle di, mes bien-aimés dans le Seigneur, donk, lòske w rive nan dimansyon sa, lè Jak ap pale pou l di w soumettez-vous, l ap pale w kòman ke ou bezwen mete tèt ou anba otorite Bondye, kote ke w ap retire pwòp volonte pa w, w ap retire ego k anndan w lan, paske nou gon ego anndan nou, kèlkeswa nivo w, kèlkeswa otè w, bishop, pastè, evèk, whatever sa w ye a, mes bien-aimés, chak moun gon nivo ego nan lavi yo. Gen moun pa l la gen dwa a nivo 5, gen moun pa l la gen dwa a nivo 7, gen moun pa l la gen dwa a nivo 10, men chak moun gon nivo ego anndan yo. O wi, gen bagay ou pa fè, gen bagay ou pa aksepte. Se nivo ego w lan ki pral fè l. Men ego sa, lè l anndan w, sa pral depan de jan ou jere li, sa pral depan de jan ou konprann li afiche nan lavi w. Paske gen yon moun ki gen dwa gen ego pa l la, l ap travay nan li, men ou p ap wè l. Li montre w li vrèman enb. Se toutotan ou poko fè l yon bagay. Gen yon moun l ap bese jiska tè pou l salye w, e pa vre. Se yon fòm dimilite li ye, li pa anndan l vre. Gen moun ki gen yon fòm dimilite. Donk, mes bien-aimés, sa y ap mande travay pou desann ou anba otorite a, epi kite Bondye pran kontwòl total. Lè w soumettez-vous, ou desann ou anba otorite Bondye. Ou kite Bondye pran kontwòl total, mes bien-aimés. Paske anpil moun vle beni pou Bondye beni yo. Anpil fwa moun ap leve men anlè, y ap di, Senyè, beni m, Senyè, fè m gras, Senyè, pase avè m nan figi mechan yo, Senyè, fè yo wè se ou menm ki Bondye. Men yo pa vle desann yo devan Bondye vre, non. Kòman w fè panse ou ka ap di Senyè a pase avè w pou l leve w nan figi ènmi yo, epi ou menm w ap reziste la volonté de Dieu? M vle w konnen, mes bien-aimés, aswè a, chemen elevasyon li pase pa imilyasyon. Sa a di wi pou w tande l, pou w aksepte l. Chemen elevasyon, mes bien-aimés, li pase pa imilyasyon. Paske la parole de Dieu fè nou konnen sa byen. Avan Bondye leve yon moun, fò l pase w tès imilyasyon menm pou l wè kòman w ap reyaji. Paske gon moun ou wè k pran imilyasyon devan pòt moun. Gon moun ou wè k pran imilyasyon devan kabann moun. Gon moun ou wè k pran imilyasyon nan yon ti chanm kay yon moun. Se pa pou san rezon. Bondye kite w pran l menm. Paske l gon mansion, yon gwo building li pral ba w. Men lè l fin fè w pase klas sa, li fè l d'une façon à ce que pou lè ou menm ou rive nan pozisyon pou pa fè moun pase sa w te pase. E se sa k fè gen lekòl ou wè w fin pase, Letènèl fin ba w klas. klas la. An verite m di w, si ou pa pran klas la byen, ou ta merite kale e kale ankò. Paske gen de imilyasyon w fin pran, dlo fin koule nan zye w, ou wè soufrans lan. Lè w rive nan pozisyon, se pa ou ki ta pou ap imilye moun ankò. Ou ta kite sa pou yon lòt moun, paske ou gentan wè soufrans lan. Vin di w Bondye kite w pase ladan l, se fòme l ap fòme w pou lè l fin leve w, pou w kapab konnen kòman pou trete moun, pou pa trete moun menm jan yo te trete w, paske Bondye kite yo imilye w dabò, paske fò gen imilyasyon avan elevasyon. Yes, fò desann ou. Oh, Bondye kite w pase nan chemen sa. Paske chemen elevasyon an, fò pase pa imilyasyon. M poko janm wè Bondye leve yon moun pou l pa. Gade, ou mèt al pran tout Labib. Ou p ap janm wè Letènèl te leve yon moun san l pa t pase nan chemen imilyasyon. Si w mande m pou Moyiz, m ap di w Moyiz te gentan fèt nan palè wa Farawon. Moyiz te gentan gen tout la connaissance de la civilisation égyptienne. Le nom de Moïse te gentan ap ekri sou tout mi. Moyiz se ta pral next Pharaoh. Moyiz ta pral ranplase Farawon an. Moyiz te gentan gen tout konesans pou l ranplase Farawon an. A 40 lane, Moyiz soti pou l fè yon ti vizit. Epi l gade l wè y ap maltrete yon Ejipsyen k ap maltrete yon Ebre. Epi Moyiz ale l pran defans Ebre a. Epi l touye Ejipsyen an, l kache l anba sab. Ou konn sa k fè sa? Moyiz santi li gentan gen tout konesans, li gentan gen tout kapasite militè. Moyiz santi l gentan, ou konprann, li wo, li konnen, li se li k pral ranplase Farawon, li ka fè sa. Next time Moyiz soti ankò, kounye a l jwenn de Ebre k ap goumen, de Izrayelit. Epi pandan y ap goumen, epi Moyiz di, mesye, se frè nou ye, nou pa ka ap goumen. Yo di, kiyès ki te mete w chèf sou tèt nou? Moyiz gen yon apèl liberatè sou li. Men apèl sa a, Moyiz kòmanse egzèse l pa fòs li, pa fòs pa lachè. M ta renmen n konprann sa. Moyiz kòmanse egzèse l paske li anndan l. Gen bagay ou gen anndan w, l ap soti kanmenm. Men li te soti the wrong way. Move fason an, se konsa l te soti. Paske Moyiz vle kòmanse libere, men e pa konsa Bondye vle pou libere a. Epi Moyiz, kounye a la, pral di, a, si nèg yo ka di sa, sèke Farawon an konn sa. De ce fait, m pa ka rete ankò. Moyiz oblije kite. Lè Moyiz kite kay Farawon, palè Farawon an, l al mawon an Madyan, ou konn sa Moyiz te devni, pa vre? Gadò mouton. E nan epòk la, si Moyiz te gadò mouton pa l, se t ap yon lòt pè de manch. E pa mouton pa l non. On nèg ki ta pral, ah, legliz la pa konprann sa m ap di a. On nèg ki ta pral Farawon, ki ta pral rive nan yon dimansyon konsa. Kounye a, men kote l desann, l al gade mouton. Yon djòb ki te pi imilye alepòk. Epi, silvouplè, se pa mouton pa l. Konbyen tan Moyiz te fè nan palè Farawon an? 40 lane. Konbyen tan Moyiz pral fè ap gade mouton? 40 lane. Sa vle di menm kantite tan Moyiz te pran pou l te mete ògèy ejipsyèn nan anndan l, ògèy lemonn anndan l, menm kantite tan Moyiz te pran pou l te mete yon bann fatra anndan l lan, Letènèl pral fè l pran menm kantite tan sa a tou pou l devide misye epi pou l mete pa l. Paske anpil fwa w ap di Bondye, ranpli m ak onksyon w, epi w gentan ranpli ak ògèy. W ap di Bondye, ranpli m ak pwisans ou, epi w gentan ranpli avèk hèn, ou gentan ranpli avèk jalouzi. Bondye pa ka devide anndan w si toutfwa w gentan ranpli deja avèk lahèn. Bondye pa ka devide onksyon, gras, pwisans, dimansyon sou lavi w si anndan w gentan plen avèk jalouzi deja. Vin di yon moun aswè a, alelouya, si toutfwa w vle wè la main puissante de L'éternel, fò w ka dakò soumèt ou devan Bondye. Ògèy se pi gwo baryè ant moun a Bondye. Ou tande sa m di a? Ògèy se kisa? Se pi gwo baryè ant moun a Bondye. Paske l pral di, Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce. M ta renmen n note byen, frè m, mes bien-aimés dans le Seigneur. Bondye, Bib la pa di Bondye sèlman renmen, sèlman pa renmen ògèy non, se pa sa l di non. Li pa di Bondye sèlman pa renmen ògèy, li di Bondye reziste Di reziste. Reziste. Bondye reziste moun ki gen ògèy. Li pa di li pa renmen moun ki gen ògèy. Li di li reziste. Si m ta byen konprann la, mes bien-aimés, sa grav anpil wi. Sa vle di, lè Bondye ap reziste yon moun, lapriyè w p ap monte non. Ah. Se Bondye k ap reziste w. Lè Bondye reziste yon moun, lapriyè w p ap monte. Lè Bondye reziste yon moun, adorasyon p ap pase fetay sa a. Menm sa l p ap pase. Lè Bondye reziste yon moun, oh, onksyon an ap bloke. Yeah. Lè Bondye reziste yon moun, oh, mes bien-aimés dans le Seigneur, relasyon ap kraze, ministè ap vin sèch. Èske Bondye reziste w? E m pral di w yon bagay la. Wè, kèk fwa ou gen dwa priye pou yon moun ki malad, e moun sa pa ka geri. E pa paske ou pa gen onksyon vre non, men paske moun sa reziste Bondye. E fò w fè trè atansyon. Yon moun ki reziste Bondye, kounye a la, ou menm ou vin kanpe, anfas kiyès ou kanpe? Ah! Soyez intelligent. Soyez intelligent. Paske gen moun ki reziste Bondye akoz de yon ti kòb anplis li gen labank. Ou pa konprann sa m di w la. Gen moun ki reziste Bondye akoz paske l ap woule yon pi bèl machin ke vwazen an. Li reziste Bondye pou sa. Li gade lòt la sou aparans pou sa. E m prale pi lwen pou m di w lòm nan tèlman tèrib. Gen moun ki reziste Bondye, ki rive nan dimansyon, paske l gen yon ti koulè anplis pase lòt ki bò kote l la. E pa e madanm ki nwè a, e pa mesye ki nwè a. Wè kòman l dekri lòt la paske l gen yon ti koulè anplis. Lòm nan tèrib wi, mes bien-aimés. Ògèy se pi gwo baryè ant moun ak Bondye, mes bien-aimés. Ògèy. Donk Bondye pa di li pa renmen. Labib pa di Bondye pa renmen ògèy. Li di li reziste. Sa vle di gen moun ki ka panse se dyab kèkfwa ki baryè a. Yo ka panse se dyab sèlman ki konn bare. Non, Bondye ka bare w tou. Ah. Genlè levanjil map bay la sè a nou pa vlel. M di gen moun kèk fwa ou ka di se dyab ki ba Bondye ka bare w tou. Pase lè w ògeye Bondye pap sèlman pa renmen sa men lap reziste. Donk aswè a mes bien-aimés dans le Seigneur, m sèlman wè yon grenn pwen nan mesaj mwen. M te gen 4 pwen m wè youn paske m pa gen tan. Men m vle di w pou m kite w ale aswè a. Pandan ke w ap viv pou Bondye, pandan ke w ap fè volonte Bondye, pandan ke w ap mache sou chemen an, ou bezwen konnen gen bagay ki gen dwa parèt nan avantaj ou. Ou wè a l'œil nu, ou wè bagay sa a, li parèt bèl. Men avèk Lespri de Dye ki nan ou a, Bondye di w non, sa l pa bon. Ou bezwen koute la voix de Dieu. Paske gen bagay, mes bien-aimés dans le Seigneur, Bondye ap epanye w de li, kèkfwa ou pa menm reyalize sa, se apre. Paske gen anpil nan nou la, enkli mwen menm, gen bagay nou te fin fou ap mande Bondye. Apre 5 an, 10 an, Bondye pa t janm ban nou l. Se apre nou di, men se Bondye ou te gen rezon. Ou te gen rezon, Seyè. Lè m vin gade koze mesye sa ap regle la, si m te marye a mesye sa. Lè m vin gade koze madanm sa ap regle la. Men, otrefwa, ou te fin fou, wi. W ap fè priyè tèt anba. Ou di, oh, Bondye se li m vle, Bondye se li m vle. E ou konn sa k pi bèl la? Nan priyè avèk tout malis anndan kè nou yo, Bondye konnen. Lè nou parèt avèk malis anndan kè nou, n ap priye. Epi Letènèl ap gade nou, l ap souri. Paske l konnen malis yo k anndan kè nou an. Li konnen. Nou menm nou, gade, gen priyè nou fin fè, si nou te sensè tout bon, se pou nou te di, ah, priyè sa a pa bon, ban m refè l. Paske ou konsyan ou wè l pa bon. Ou konnen w sou fake avèk Bondye. Ou wè moun nan di w, Seyè, ke volonte w fèt wi, paske ou konnen, se sa m ta vle, si se pa li, pa gen pwoblèm, men m ta plis pito ke se. Ki priyè tèt anba sa, mezanmi? M ap kite w la pou m di w ke se pa dyab sèlman k konn bare moun, Bondye konn bare moun tou. Lè Pwofèt Balaam t apral atake, ou ankò t aprale jwenn Balak, wa Balak, pou l te kapab pwofetize kont le pèp d'Israël. Se pa dyab ki te bare l, e Bondye ki te bare l. Lè bourik la pa ka avanse. E, mèsi Lespri de verite. Ou konn sa ki tèrib nan bagay la? On pwofèt pa ka wè zanj lan k devan bourik la k bare l la. Epi bourik la wè l wi. Sa se lò, sa, ah. Sa vle di pwofèt la pi dumb ke bourik la wi. Sa vle di, sa se lè ou kite chemen an. Sa vle di, lè ou pa nan volonte Bondye. Paske pwofèt la, yon premye fwa Letènèl di non, pa ale avèk moun sa yo. Wa a voye moun ki gen plis lajan, plis prezan toujou, vin jwenn Balaam. Lè Balaam wè plis prezan, li retounen al kote Bondye pou l mande, èske m mèt ale? Èske Bondye pa t di w pa ale deja? Enben kounye a Bondye kite w swiv kè w. Bondye di w mèt ale. Bondye te di w pa ale deja. Li te di w se pa sa deja. W al mande l ankò. Enben li di w oke. Ou mèt ale paske l wè se kè w, li wè se sa w vle swiv. Epi nan wout la, Letènèl pral kwaze avèk li. Balaam pa ka wè zanj lan non ki devan bourik la. Epi bourik la gen yon krent pou zanj lan. Bourik la pè avanse. Epi Balaam di, gade, si jodi a epe m te sou mwen la, se mwen k konn sa k t ap fè w. Bourik la di konsa, èske se pa mwen k toujou pote w? Jiske la Balaam fache toujou. Bourik ap pale. Ou konn wè bourik pale? Sa a se konsa w ye lòske w pèdi chemen an. Lè w pa vle soumèt ou avèk Bondye, ou pi bourik pase bourik la. Balaam pèdi chemen an. Bourik la ka wè Bondye, bourik la ka santi prezans Bondye. Balaam pa ka santi prezans Bondye. Kijan ou relasyon w te ye avèk Bondye? Ban m fèmen, ban m fèmen, paske m ap kite w la. Gen anpil moun ki di, Senyè, m ap gen tan wi, paske nan yon mwa ankò, m ap retounen nan relasyon m gen, m te gen avèk ou a, jan m te konn priye a. Senyè, m gen plan pou m retounen ankò. Men, mwa pase, semèn pase, mwa pase, ane pase, ou pa janm ka retounen. Ban m di w yon bagay. Kèlkeswa bagay ou te ka pran pou mete anlè Bondye, kèlkeswa bagay ou te ka ye, kèlkeswa lòt relasyon, pa gen anyen non ou ta dwe konpare avèk relasyon ou gen avèk Bondye non. E toutotan ou poko konprann dimansyon sa, pa gen okenn lòt relasyon ki ka pi wo ke relasyon ou gen avèk Bondye. Gen bagay ou pap janm jwi nan Bondye non. Relasyon w avèk Bondye pa ka konpare avèk relasyon w gen a madanm, ni a mari, ni a pitit non. Ou konn sa? Paske yo chak sa yo ka leve kite w wi. Chak sa yo ka ale kite w wi. Men l kanpe pou l di, je suis là avec vous tous les jours. E m renmen sa, li pa bay Jan pwononse l, li pa bay Jak pwononse l, li pa bay ankenn nan disip li yo pwononse l, se li menm menm ki pwononse l. Paske lòm ka di yo avè w jodi a epi demen yo pa avè w. Jak pa t ap gen bra pwisan ase pou l la avè w toulèjou. Ah, Pyè menm t ap gentan kouri kite w deja lè 4 mare 14. Yo pa t ap kapab. Men Jezi di li la avèk nou toulèjou. Sa vle di lè sa bon, li avèk nou. Lè sa pa bon, li avèk nou. Lè y ap fè konplo sou do nou, li avèk nou. M vin di w yon bagay aswè a pandan m ap kite w, mè byeneme nan Lesenyè. Lè yon moun ap sèvi Bondye tout bon, ou vle soumèt ou, alelouya, devan Bondye. Menm lè ènmi an te fè konplo kont lavi w nan fènwa, Letènèl ap revele w li. Paske moun k ap mache avèk Bondye, Bondye pa kite w pran kou sipriz. Moun k ap mache avèk Bondye, m di w, Bondye pa kite w pran nan sipriz. Paske gon yon jan ènmi ap maniganse kont ou nan fènwa, epi Letènèl li menm kisa l ap fè? L ap devwale tout bagay yo aklè. Men fò w pa reziste kont Bondye. Men si w se yon moun k ap reziste kont Bondye, ènmi ap fè konplo, l ap rive sou ou, ou p ap ka wè sa, ou p ap ka gentan konnen sa. Men depi w soumèt ou devan Bondye, kisa l ap fè? L ap fè w wè tou sa ènmi an ap fè kont ou. Si ògèy espirityèl lan bare kè w aswè a, vini di Jezi, je viens, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. E lè w vin jwenn Jezi, mes bien-aimés dans le Seigneur, fò w dakò si w gon malis ki kache anndan kè w, pou w dakò pou di Senyè bagay la jan li ye a. Menm jan otè a di, O Sentespri, revèy soti nan ou, kòmanse nan mwen, touche legliz ou, gade pou wè si m gen yon rès peche, netwaye tout lavi m, ban m. Gade pou wè si m gon rès peche. Aswè a ke chak moun ap di sa nan lavi yo, paske salmis la pral di, Regarde, Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Oh, aswè a, mes bien-aimés, pandan m ap klotire, m ap di w yon bagay, ke tout lespri ògèy ki te nan lavi w aswè a, au nom de Jésus, Letènèl ba w viktwa sou yo, ke chase yo au nom du sang versé à la croix, ke tout espri d'arrogance ki te vle soulve, paske gen bagay se nan dòmi Letènèl ap revele w yo. Kèk fwa nou menm fè diskisyon avèk Bondye, nou di nou pa t janm moun konsa, epoutan Bondye konn kè, li sonde kè, men Bondye ap chache yon moun, alelouya, ki gen yon kè ki brize, ki kontri tout bon, yon lespri, alelouya, ki dakò lè l wrong pou Letènèl di l wrong, epi pou l pran, alelouya, leson an, paske moun ki ògeye pa dakò yo korije l, moun ki ògeye pa dakò, alelouya, pou yo pote okenn koreksyon. Men lòske w gen imilite lakay ou, nenpòt sa w fè k pa bon, nenpòt peche w tonbe, epi Lespri de Dye revele w, epi w ap dakò pou di, Senyè, ban mwen, lave m, pwòpte m, pirifye m, ou wè m pa sou yon bòn vwa, tanpri kondwi m sou la vwa de letènite. Aswè a, mes bien-aimés dans le Seigneur, m ap di w Jezi gen yon plan pou ou. Men si pou plan sa egzekite, fò lè l vini, alelouya, lè l frape pòt la, fò w pa fè rezistans. Paske nenpòt moun ki ògeye, ki fè rezistans, Letènèl ap reziste avèk li tou. E kiyès ki ka konteste Letènèl? Di m kiyès ki ka kanpe devan Letènèl? Li menm sèl lè l pale, pa gen moun ki ka opoze l. Sa vle di ou ka opoze. Amèn. Oh, alelouya. Oh, mèsi Lespri de Dye. Oh, gade, fanmi ka opoze w, men avèk Letènèl ou pase. Zanmi ka opoze w, avèk Letènèl m di w ou pase. Gade, malfektè ka opoze w, avèk Letènèl ou pase. Menm si Satan le dyab ta opoze w, avèk Letènèl w ap pase. Men si se Letènèl ki opoze w, pa gen okenn fason pou w pase, paske pa gen moun ki ka kanpe. Qui peut résister Dieu? Personne, absolument personne. Oh, ke tout endepandans espirityèl ke w te gen sou lavi w, tout rebelyon ki te kache, ke Bondye kraze yo aswè a o non pwisan de Jezi-Kri de Nazarèt. Oh, ke lavi w kapab konnen, alelouya, yon lòt direksyon, amèn, aswè a, o non de Jezi. Ke tout sa ki te nan lavi w ki pa t fè Bondye plezi, ke lesyèl kapab travay nan lavi w aswè a. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Oh, Sentespri, revèy soti nan ou, kòmanse nan mwen, touche legliz ou, touche gwoup dam nan, touche chak moun ki la aswè a. Revèy soti nan ou, kòmanse nan mwen, touche legliz ou. Gade pou wè si n gon rès peche. Gade pou wè si n gon rès inikite. Gade pou wè si n gon rès fatra. Gade pou wè si n gon rès inikite. Netwaye tout lavi nou. Kite zye w fèmen. O Sentespri, revèy soti nan ou, kòmanse nan mwen, touche legliz ou, gade pou wè, amèn, si m gen yon rès peche. Netwaye tout lavi m, ban m libète. O Sen, o Sentespri, amèn, revèy soti nan ou. Kòmanse nan mwen, touche legliz ou. Gade pou wè, gade. Di Bondye pou l gade pou wè si gon rès peche. Netwaye tout lavi. Papa, gade pou wè, gade. Amèn, si gen yon rès, netwaye. Wa fè m jan ou vle, men. Si w vle pou Jezi fè w jan li vle, fò w sispann reziste aswè a. Fò w sispann reziste. Paske si w reziste, Bondye ap reziste tou. E lè Bondye reziste, ou pa gen ankenn lòt rekou. Paske se li menm sèl ou genyen. Ke Bondye nan gras enfini l kapab beni w, kapab gade w, kapab pwoteje w aswè a. Bondye beni w an abondans. Legliz la, nou di mèsi Senyè. Ann di mèsi Senyè.